Nou bezwen pou sa, avan tou, akeyi delivrans nan lavi nou. Kite Jezi Kri li menm sove nou e aksepte lavi sa li vini pataje avèk nou e sèvi avèk limyè li ban nou e ke l ap kontinye ban nou chak jou. Limyè sa ki vin klere fènwa nou yo, limyè sa ki vin klere konsyans nou, limyè sa ki vin klere lavi nou. Le peuple qui marchait dans les ténèbres a vu se lever une grande lumière. E nou chak ki la, nan bèl fèt Nowèl sa, nou bezwen limyè sa sou chemen lavi nou, pou li kapab klere chemen nou, klere lavi nou, klere konsyans nou. Nesans Jezikri n ap selebre jodi a, tankou nesans tout lòt timoun yo ke paran yo prepare pou yo. Paske se pa tout moun paran yo prepare pou yo. Lè m di sa, nou konnen wi. Nou konn di gen timoun, dèfwa yo di non, m pa dezire l, m pa t ap tann, m pa prepare, m pa t panse ke ti jwèt la ta rive. Ah, alò nou bèbè. Lè n ap fè l, nou panse se ti jwèt. E lè bagay la kòman, li kòmanse, lè nou di m pa wè. Lè sa se kè sere, vizaj nou chanje. Lè li di w, lè li di w li pa, li pa, li pa wè klè. Lè sa, ou montre ke ou pa pare pou timoun sa. Men timoun ou pare pou li, se yon siy e se yon sous lespwa. Poukisa? Paske ou pa konnen kisa timoun sa ap ye demen. Menm si nan sitiyasyon malouk n ap viv jounen jodi a, defwa repons sa nou pa toujou genyen li. Sikonstans lavi, kondisyon lavi, enfliyans ka fè ke timoun nan li vin antre nan sa ki pa, nan sa ki pa sa. Men yon timoun ki prepare, nou reflechi, nou mande Bondye pou li ban nou l, se yon siy lespwa pou fanmi an, pou kominote a e pou tout peyi a. Lesperans Nowèl, nan kloti ane jibile, nou viv li sou tèm Pèlerin de l'espérance, dwe pouse nou, frè m ak sè m yo, pou nou bati yon vrè fratènite. Pou nou viv nan diyite nou kòm moun, nan fè sa ki jis, sa ki dwat, viv nan kè kontan ak nan kè poze. Bòn nouvèl Nowèl n ap selebre maten an, se ke gen plis pase 2000 lanne, Jezi te fèt nan kondisyon ki sanble ak anpil nan nou. Men jodi a ankò, Jezi ap kontinye fèt. Pa a Betlehèm, men l ap fèt e li vle fèt nan youn nan pi bèl krèch, ki se krèch lavi nou. Lavi nou ofri l nan sèvis legliz li a, nan sèvis pawas nou, nan sèvis komin nou Monben Kwochi, lavi peyi nou Ayiti. Se avèk menm dezi sa a pou ofri lavi l nan sèvis pawas nou an ke Grande Chorale Notre-Dame de la Nativité pran nesans nan pawas nou jodi a menm. Tankou yon timoun, Grande Chorale Notre-Dame de la Nativité pòte lespwa pou lavi pawas nou. Tankou yon timoun, Grande Chorale Notre-Dame de la Nativité vle pòte yon lòt souf nan lavi litijik pawas nou an. Nan sèvis nou tout ki rasanble la, n ap ofri pou Bondye Granmèt la. Mwen swete komite Grande Chorale Notre-Dame de la Nativité ak tout manm li yo ki la, m wè yo byen bèl e m wè yo byen chante tou. An mande yo fè yon ti kanpe pou nou wè yo. M pa konnen si nou wè sa m wè a. An mande yo fè yon ti kanpe. Fè yon ti kanpe pou mwen. Fè yon ti kanpe pou mwen. E vire fas nou. Vire fas nou pou asanble a wè nou. Vire fas nou pou asanble a wè nou. M ap mande tout asanble a bat yon gwo bravo pou Grande Chorale Notre-Dame de la Nativité ki pran nesans jodi.